Premye fwa m bese a konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen anprizone. Se pou sa egare, li vin nan Sendomeng avèk gason. Jan a sa Sendomeng sa yo ye. Pandan w di sa, pitit, mwen kite sa m fè yon lòt bagay. Pandan se tan w ap di si ti gason, si fi a egare pou nan tout Sendomeng ak ti gason an. Ti gason an gentan kite l wi. Chita non, pitit, chita. Ou serye, wè? Oh, ou panse m ka fè manti sou Kenley? Adje! Pou valè mizè w ap di m ou pase, men. Bagay la tèlman fè m mal. Bon, ou konn sa m ka fè nan ka sa. M te sa yon ti jan deja, wi. Bon bagay pou kiyès w ap bay tèt ou pwoblèm konsa tou? Oh, mete w nan plas mwen, sa pa t ap ba w pwoblèm? Bon, m konprann, men m panse ke fi a e konsa li ye. Se pa tout jèn gason k ap fè sa l fè a, w konprann, men m panse ke si l te renmen w, li pa t ap chwazi fè sa. Bon, sa w di a e pa manti vrèman. Imajine w. Li te montre m li te renmen m men se pa t janm sa vrèman. Se mwen ki te panse Kenley te renmen m egzakteman. Sa va, m pa ta swete w bay tèt ou pwoblèm paske jis m panse ke si l te renmen w sa l fè a pa t ap fè l, m panse bay tèt ou kouraj epi m panse ou ka jwenn yon lòt ki pi nan nòmal ou. Non, m p ap fè chemen sa ankò. Men sa vle di w ap jis rete nan sa w ye a? Wi, m ap ret nan mwen menm. Men ou pa panse sa p ap bon pou ou? Se vre l p ap bon pou mwen men m ap eseye kanmenm. Kòman gentan kite l la? Konbyen tan yo gentan gen Sendomeng la? Ebyen ou konnen Sendomeng ki peyi li ye. Si fi a konpòte l jan l konpòte l la, gendwa ti jenòm nan gen plis konesans nan renmen pase l. Pase jan m wè la se yon timoun ki yenyen, fèmen ti kò l yenyen. E ti gason an li menm, li te vin lakay la avè l. Yon sèl fwa li te vin lakay la ansanm avèk li. Ti gason an li menm menm, jan m wè l la, se yon vivan. Mwen jwenn bèl fanm gwo bouda. Mwen ta brize kè tifi a konsa. Bèl fanm nan Sendomeng. Li te di tifi a sa. Li t ap pale ansanm avè l. Poukisa w sove ou rantre isi avè l? Paske isi, fanm pa rantre gason Sendomeng. Depi l vini, l ap kite w kanmenm. Li di m non. Non, li pa fè sa, bagay sa yo. Li renmen mwen, m renmen l tou. M di oke. Lè w rive pi devan, sonje m te di w sa, ti jenòm sa gen pou brize kè w. Li di m non. Ti jenòm nan. Tèlman l kwè nan li, wi. M kwè lè w t andeyò avèk moun nan avèk li kounya lè w vin antre nan yon lòt peyi avèk li, de bagay diferan. Men yon trè bòn timoun, trè saj, trè dosil. E li renmen timoun yo. Ou wè nan yon jounen, bon mwen m konn ap benyen timoun yo 2 fwa pa jou, li menm nenpòt 4 fwa li benyen yo. M vrèman kontan paske li lakay ou an, paske sa te vrèman ap domine m. Men, si Bondye ap fè yon bagay, ap fè yon wout pozitif kanmenm. Paske yon jèn timoun konsa, l pran yon ti gason, l vin Sendomeng avè l, li vin rive Sendomeng, w al chache lòt moun, se plezi w pran tèt ou. Pandansetan tifi a ap mande, li te di m li avèk yon moun, men. M pa t konn ki moun li te ye. Epi sa te di konsa, bon, ou pa ka ap vin Sendomeng pou nan vin avè w, nou pa konn kote w ap vini an. Ebyen, moun li te di li an se te mennaj li. Ti gason an brize kè tifi. Antouka, kòm ou te konn Kenley plis pase m, w konprann. Men m p ap ba w manti. Se yon bagay m pa t janm atann nan men Kenley. Sa ka rive, paske si w te renmen l, li te demontre w ke l renmen w, men l pa t janm renmen w menm. Antouka, m ta renmen w bliye sa nan yon ti tan, w konprann. Mwen pou m byen di w, kòm yo pa konn konpare moun, ou konprann, men mwen menm, m te deside bay se mwen, m pa t ap fè l konsa. M pa t ap fè l konsa, men imajine w, baz. Pou yon fi pou andeyò. Pi gwo sakrifis Kenley demoutre m ki ka fè m angaje avè l menm, se Kenley se afè pa l li ka poze. M al manje pou m bay Kenley pandansetan. Antouka, m pa ta renmen w bay tèt ou. Li aksepte kite paran l poutèt ou menm pou l rantre isi. E rantre rantre se sa w chwazi fè. Donk, m panse Bondye ap delivre l kanmenm. Bondye gen yon wout l ap trase pou li kanmenm. Ti gason an gen pou l wont. M pa kontan sa. Sa byen fè m mal. Tifi a ap eksplike m sa l ap kriye. L ap kriye. Oh non, si m te renmen li. Paske lanmou, pa gen lanmou san kriye. Vrèman, li te renmen l paske si l aksepte kite paran l pou fè tout tan sa yo nan raje pou rantre isi a, sa pa bon kanmenm. Li gen yon vrè lanmou pou sa, ou konprann? Men ti gason an chwazi brize kè tifi an. Sa vrèman fè m mal. Men elas. Jis m ba l ti kouraj pa mwen, m di l lavi pa fini, petèt se yon bonè Bondye sere pou li, donk pa fatige kò l. Gendwa desten l pa t pou l te rive ansanm avèk li. Vwala. Epi m te kontan wè w wi, m pa prese. Wi, mwen tou wi, pitit. M te kontan wè w nou fè ti pale sa wi. M byen kontan tou m konn kote l ye, paske sa te vrèman ap domine m. Wi pitit, ou konnen, nan lavi, sa k pou di w demen si pa li k ap ede m. Wi, mwen paske w gen pitit ou pa konn kote w ye. Paske bagay yo se konsa yo ye. Enben ok, m ale wi madanm. Tout sa w ka ede yon moun se ede l. Ale madanm. Wi, m ale. Enben ok cheri m. Ok, m espere yon lòt fwa n ap wè ankò. Dakò boubout mwen. Salye moun yo pou mwen. Moun nan, m te eksplike l kòman m t ap viv e l te wè l pou li te jis di m, li te ofri m yon plas lakay li pou m te rete. Bon, nan moman sa la, m mèt di l Kenley kite m. M poko konn sa m ap fè. M ap oblije retounen paske m p ap ka rete. Bon, retounen p ap tèlman nòmal non menn. Bon, ou panse, pou m byen di w, m te kòmanse baz, jis m te jwenn ou nan wout la, m te kòmanse di w, m panse ke m ap toujou la pou ou, ou konprann. Epi, nenpòt sa ou ta nesesite a, m kwè w konn lakay mwen, m panse p ap gen pwoblèm. Ou ta avèti m epi m ap ka ede w jan l ye a menn, ou konprann. Non, m ap retounen lakay mwen paske m pa t gen pwoblèm ak moun lakay mwen. Se poutèt Kenley m te chwazi fè sakrifis la vin isi. Paske m panse nou te ka gen yon vi miyò isi. Men li pa t konprann sa. Men ou wè retounen ap bon pou ou ankò? Mwen, m wè l p ap, m wè l p ap nòmal. Imajine w te sove avèk yon moun, m panse ke sa byen toujou biza menn pou ta retounen epi w pral esplike sa k pase a. M pa ankouraje w a sa. Jis, m ap kontinye ede w si w asèpte a sa, ou konprann? M ka sipòte w pou yon lòt bagay, men m pa konn si sa ap deranje w, kòman sa? Alèz mwen konn lakay la, m panse ke si toutfwa ou ta vin fè yon lòt ide, m panse ke w ap ka tcheke m lakay la, epi m ap ka ede w an tout fason. Si m p ap ka ede, m ta renmen w fè sa jis Ayiti a, m pa ta renmen w tounen Ayiti ankò. Paske aktyèlman kote w ye la, ou nan lòt zòn la, ou konprann? Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap kriye. Pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. Kòm m wè ou genlè strese ak sa m di w lan, m ap eseye fè w kite w pou w kapab reflechi de sa m di w lan. Donk, nou kanpe relasyon an la. Ok, se fini. Mwen ansanm avèk ou, se fini. Ok. E nenpòt lè m bezwen tounen nan relasyon, m ap fè w konnen. Sa vle di m konn kote w ye lòt bò a. M ap fè tout sa k posib pou mwen. Kòm m wè w strese, mwen oblije ale. Ok? Reflechi. M pa t tande rechanj. M pa t tande rechanj. Pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal. Yon eksperyans. ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m pa pran lanmou o serye. Fè rezistans, pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou m te anvi lage pye. Men depi m fin kontre w, an verite m chanje lide. Ou geri kè blese, ou fè m ap souri san rete. Wi ou chanje m, ou debake w okipe lespri mwen. Ou ban m lanmou lannuit kou lajounen. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Ou pran m ak dlo nan je, ou met lajwa nan kè m. Lontan yo te jete m, jodi w remonte valè m. Cheri nan lavi m, ou se pi bèl kado. Pou ou tout zanmi m mèt rele m mawozo. Ou fè, ou fè nan vi m sa lòt moun pa t janm fè avan. Fòk ou ta anndan kè m pou w ta konprann jan w enpòtan. Dèfwa mwen konpare w, men m pa ka ranplase w. Si Bondye pa t kreye w, an verite m ta envante w. Kòman sa ye, cheri? Monchè, m pap ba w manti, m tèlman kontan la paske m te tèlman anvi sa, anfen, m santi m kontan anpil. M te gentan pwomèt ou sa e m ap toujou la pou ou, oke? Oke. E epi tou, ou konnen, tou dènyèman an kè m sot brize, m pa ta vle brize kè w ankò, m pa ta vle pou nou la byen pwòp pou n ap enjoy nou, epi de twa jou pou brize kè m. Paske m vrèman pè bagay sa a. M pral di w yon grenn bagay cheri. Paske m raple lè m te fèk kwaze w, m te jwenn ou nan yon pozisyon menm pale ou pa t ka pale avè m. Ou sonje sa? Ya, m sonje sa. Sa vle di ou pa t ka pale avè m, ou strese, m pa konprann. Aprè sa ou te vin eksplike m, ou di m ke ou te ansanm avèk yon nèg, nèg la brize kè w, li ale aprè 5 an, bagay sa yo. Donk mwen menm, m pa la pou m fè sa, oke. M renmen w, oke. M renmen w, m pa gen pou m vin brize kè w, mwen pa gen, ou wè, depi ou wè lè nou ansanm nan, se love k ap tonbe chak jou. Wi, m wè sa, men ou konnen m toujou gen. M pa kite w sal, m fè tout sa k posib pou m fè w pwòp yon fason ke pou m mete w alèz tankou fanm, tankou ou alèz jan w wè tout fanm alèz, yo kontan, kè yo kontan tout lasent jounen an, e konsa m vle w ye. Ou konprann? Ou pa bezwen doute sou lòt bagay, ou konprann? Ya, m konprann. E se youn dè rezon tou ki fè m felisite w anpil, paske ou okipe m nòmal, ou fè m bèl, e ou fè m bliye yon seri de bagay tou, m vrèman felisite w nan sans sa cheri. Bon, se devwa m, ok? Se devwa m, mwen la pou m fè kè w kontan, tankou ke yon gason. Ou t ap kriye anpil, moun nan te mal kite w. Mwen menm m fè tout sa k posib, mwen menm, m fè anpil sakrifis pou m ansanm avè w. Ou konprann? Gen bagay mwen fè mwen pa t sipoze fè pou m ansanm avè w, paske m renmen w. Ou konprann? M pa ta vle pèdi w, m oblije fè tout sa k posib pou m ka kenbe w la, pou m fè w erez. Dakò bebe? Ebyen ok cheri, mèsi cheri. Dakò bebe? Dakò. Ebyen n ale, n ap fè yon ti moute pou ou. Dakò. Te anvi lage pye, men depi m fin kontre w, an verite m chanje lide. Ou geri kè blese, ou fè m ap souri san rete. Wi ou chanje m, ou debake, ou okipe lespri mwen. Ou ban m lanmou lannuit kou lajounen. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Dlo nan je, ou met lajwa nan kè m. Sa w vle m fè? Pa lojik, ou pa sanble ak mwen. Ah! Pa ka di tout bagay ankò. Lè nan plas mwen, kisa w t ap fè? Kòm se gason w ye, ou gen dwa kaponn ak tout bagay. M konprann tout sa w di yo, men ban m di w yon bagay. Ou konn sa w pral fè pou mwen? Ou pral pran Sen Luis. W ap bat vant ou pou konnen sa k anndan l, sa k ap pase nan tèt li. Jis pou ki rezon li pran desizyon sa a. Epi w ap tounen vin kote m pou w ka ban m plis. Mal, mal, lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè?